Pafwa, pwoblèm lavi konn tèlman ap panike w, ou konn rive nan yon enpas ou pa wè ni anwo, ou pa wè ni anba. Ketty ak Betty, yo gen 2 mwa depi yo pap travay, ebyen jodi a, mèt kay la te vin touche kòb nan men yo, yo pat gen kòb pou yo peye. Ebyen, Ketty t ap eseye wè kijan l te ka antre nan konsyans mèt kay la pou misye te ka pèmèt li fè de twa jou nan kay la annatandan l jwenn yon ti travay pou l te ka peye. Ebyen, misye di Kettia, gade matmwazèl, demen si Dye ve, se swa w peye m kay mwen oubyen ou flanke w deyò nan kay la. Li di m pa nan bagay ansanm avèk ou, m pa nan tete lang ansanm avèk ou, demen si Dye ve, ou pa gen kòb kay la, kite kay mwen blanch. Ebyen, se nan menm moman sa a, Betty t ap parèt, li wè Kettia yon ti jan vrèman tris, li di Kettia kisa k genyen? Kettia rakonte l bagay la. Kettia di mèt kay la te vin la, li di demen maten pou nou kite kay la, e m pap travay ou menm non plis ou pap travay. M pa konn kisa n pral fè, m pa konn si se nan lari nou pral dòmi. Donk sa te vrèman panike Betty. Li di cheri pa enkyete w, m pral sòti la, m pral wè si m jwenn travay. Donk nou ka konprann, nan moman kriz sa, Eleman li menm, li te ka gen konpasyon pou demwazèl la, li te ka di bon m ka konprann ou pap travay, Men, fè efò, si se mwatye nan kòb kay la ou ka ban m, fè yon jan pou wè si w te ka ban mwen l, paske mwen menm tou m gen madanm, m gen pitit pou m bay manje. Men misye pa t nan bagay sa ak demwazèl la, li pa nan kesedjò ak demwazèl la, li di demwazèl gade, demen maten, m ap tounen la, ou pa gen kòb kay la ban mwen, kite kay mwen blanch pou mwen, pa fè bouch mwen long. Ebyen, Betty li menm, li pa t gen lòt chwa, li te oblije pran lari a, l al chèche pou l wè si l ka jwenn yon ti djòb, yon fason li menm tou pou l ka ret nan kay la. Ebyen, nan mache chèche travay, li te vin tonbe sou yon anons. Li gade nan anons lan, li wè yon nimewo, li konpoze nimewo a. Li jwenn yon dam, li di, Madam, eskize m wi, non pa m se Betty. Donk, anons ou an mwen wè nan yon poto, mwen rele w pou m konnen èske travay sa a, li toujou disponib. Dam nan di, wi, travay la disponib, si toutfwa w te ka vin jodi a, n ap resevwa w ak de bra ouvri. Ebyen, Betty te vrèman kontan, li di, Madam, pa gen pwoblèm, mwen prale kounye a. Ebyen, nan travay sila, Betty pral gen pou l fè fas ak desten l, paske l pral rankontre l'amour de sa vie. Donk, lè Betty rive nan zòn nan, li kòmanse ap chèche, l ap gade pou l wè si l wè nimewo kay li te wè nan anons lan. Donk, l ap chèche. Lè l rive, li wè nimewo a vrèman vre, li sone. Epi, byen saj, dam nan ouvri pòt la, li sòti. Li di, Demwazèl, eskize m wi, kiyès ou te bezwen? Betty di, Bonjou, madam. Non pa m se Betty. M pa konn si w sonje non, mwen se demwazèl ki sot rele w nan telefòn talè a konsènan travay la. Dam nan di, An, se ou menm ki Betty a? Ebyen, antre, pitit fi m. Ebyen, se konsa, dam nan ouvri pòt la byen saj pou matmwazèl Betty kapab antre. Ebyen, lè dam nan rive anndan ansanm avèk Betty, li kòmanse rakonte Betty kijan kay sa a fonksyone, ki tip de travay ke Betty pral fè nan kay la. Pandan yo t ap pale, pitit gason dam sa a ki se Daniel te vin ap parèt, li salye manman l, li di, Bonjou, manman, kòman w ye? Epi nan menm moman li tou pwofite okazyon pou l di manman kiyès sa? Manman di, An, demwazèl sa a, se bòn nan. Sa vle di, medam e mesye, depi nan prezantasyon an, manman Daniel te tou di Daniel fèmen je w sou demwazèl sa a, paske li menm se bòn kay la li. Ebyen, maten an, pandan Daniel t ap fè yon ti mache anndan kay la, lè l voye zye l, li wè matmwazèl Betty k ap fè netwayaj nan kay la. Li di kè. Epi rapid vit, Betty gentan pote yon vè ji ba misye. Misye kenbe men Betty, li di, Cheri, si renmen w se yon krim, m gen pou m pase tout rès vi m nan prizon. Waw, manzè etone, manzè rale men l. Men misye konnen nèg la yon bon djentlemen li ye. Fanm nan tou, fanm nan gentan sou men l paske fanm nan renmen misye tou. Misye ap gade fanm nan an kadjibridji, fanm nan ap gade misye tou an kadjibridji. Epi manzè ap fè ti netwayaj. Men tout netwayaj manzè ap fè yo, lespri l pa sispann fikse sou Daniel. Daniel bò kote pa l tou, zafè travay gentan pa enterese Daniel. Nou ka konprann lè lanmou on kote, prezans lanmou on kote fè jayi lalimyè. Donk la, Daniel san zo, Betty san zo. Betty ap fè ti netwayaj, men se Daniel li preokipe lespri l. Donk, kòm nou konnen l deja, lanmou se mistè. Ou ka nan pwogram David Guetta, ou pa janm tande mizik ke David Guetta ap jwe a, pandansetan ou tande batman kè moun ke w renmen an a dè milye de kilomèt de la. Ebyen, matmwazèl sa li menm li t ap netwaye pisin nan, li pa t teni kont de pisin nan paske l pa t wè ki pisin nan, sa l te wè devan zye l, se mesye Daniel li te wè devan zye l paske se mesye Daniel ki nan kè l. Donk, li sot tonbe nan pisin nan, Daniel menm ki t ap obsève, rapid vit li kite sa l t ap fè a pou l ka al sove demwazèl la. Li plonje nan pisin nan, li pa teni kont kòmsi bon m gen bèl pantalon m sou mwen, m gen telefòn nan men m. Non, li vole nan pisin nan ak tout sa k te sou li, l al sove demwazèl la. Donk, medam e mesye, nou pral jwenn sa k rele mal nesesè. Lefèt ke demwazèl la tonbe nan pisin nan, se yon mal wi, men se youn nan pi gran opòtinite ke Daniel te kapab jwenn pou l te ka fè yon bouch a bouch ak demwazèl la. Donk, Daniel te oblije met bouch li nan bouch demwazèl la pou l te ka bay c'est ce qu'on appelle le souffle de vie. Li soufle nan bouch demwazèl la, li di, cheri, reveye w paske, nan kè Daniel wi, li di paske m poko vle pèdi w. Nou gen bagay pou n fè toujou. Ebyen, nan yon ti tan aprè, Betty t ap antre anndan, lè l gade l wè Daniel, li etone, l ale pou l retounen, Daniel di, non vini cheri. Epi yo youn anbrase ak lòt. Donk, ou menm ki poko konn sa lanmou ye, w ap difisil pou konprann sa k ap fèt la la. Sètadi, sansasyon ke Daniel jwenn, sansasyon ke Betty jwenn nan moman sa la, w ap difisil pou jwenn li. Fò w ta jwenn yon moun ke w renmen, yon moun ki renmen w, pou ou menm pou w ap pataje ansanm avèk moun sa de moman pou w te ka arive konprann kisa ke mesye dam sa yo y ap viv la. Ebyen, pandan Betty anndan l ap fè ti aranjman, Daniel parèt li ranbrase l, nou konnen, lè w se yon bon jènjan fò w konpòte w an bon jènjan. Ebyen, Betty li menm, li te gen yon perèz, perèz li se kisa? Li pa t janm vle pou manman Daniel te vin rankontre l ak Daniel, paske se travay l ap travay lakay Daniel. Men Daniel di, cheri, pa enkyete w, lavi m se lavi pa m. Manman m fè vi l, mwen menm tou m gen m fè vi m, mwen menm mwen renmen w. Ayayay, men moun ki renmen w. Ebyen medam e mesye, mesye dam sa yo te nan tout lari, se du love ki t ap tonbe. Se bèl vi, bèl womans, bèl bagay. Nou ka konprann lè w rankontre mwatye zoranj ou an, gen de bagay w ap premye eksperimante ansanm avèk moun sa, donk ou santi paradi se la l ye. Ebyen, relasyon mesye dam sa yo pa t ka grandi paske manman Daniel li menm, li te kanpe an watchap me bòs, li di anwo pa moute, anba pa desann, derespektan sa a pa vin fèt anndan lakay mwen an. Pandan l ap sot travay, lè l voye zye l, li gade l wè Betty ak Daniel ki chita byen serye k ap fè womans. Dam nan di, rete! Hey, ou kwè sa mwen a se sa? Manman Daniel desann machin nan byen deside, l di, Daniel! Kisa w ap fè ak ti ratiyèfè sa a? Daniel di, o manman, kisa w ap di konsa? Manman di, gen lè w bliye ke manzè se sèvant nou ye, se bòn nou ye. Daniel di, men sa se vi manman. Li di, gade Daniel, pase w nan machin nan rapid. Daniel di, men manman, ban m vag, kit, m renmen l manman. Li di, gade Daniel, li di, wè jan de ratiyèfè sa yo, li di, fanm rizèz sa yo, li di, m abitye avè yo trè byen. Li di, gade manman ratiyèfè. Li di, apati de jodi a, pa met pye w lakay la ankò. Li di, gade m revoke w. Demwazèl la priye, l ap di, pitye manmi, m renmen Daniel, Daniel renmen m tou, ban m yon chans. Men, madanm nan pa konn bagay sa. Li twouve ke demwazèl la se yon ratiyèfè ke li ye. Nou konn paran gason, paran gason laplipa nan yo, yo trè frekan. Yo toujou ap pran pòz ke o wi, tèl fi paran pitit yo, sitou lè yo gon ti bagay nan men yo. Ebyen se konsa, manman Daniel li menm li te deside met fen nan relasyon Daniel ak demwazèl la. Donk demwazèl la santi li vrèman imilye, paske jan de mepriz sa yo li pa janm pran yo nan vi l. Se vre li se malere, men li se yon malere onèt, se yon malere de respè, li menm li respekte tèt li. Daniel nan tout wout la, l ap plenyen, l ap di manmi, tande m cheri, m renmen w anpil, ou konnen ke m renmen w, men m renmen demwazèl la, m renmen Betty anpil. Li di manmi, depi lè Betty vin nan kay la, m santi ke lavi m chanje, m santi l met lajwa nan kè m. Men manman pa dakò ak sa l ap di a, manman di, pitit mwen, m ka konprann ke w renmen Betty. Li di men pran pasyans. Li di jan de fanm sa yo, se arivis yo ye. Jan de fanm sa yo pa nan menm klas sosyal ansanm avèk nou. Daniel di men manman sa se vi m mwen renmen Betty. Li di wi Daniel m dakò ke w renmen Betty, men mwen menm m p ap pèmèt yon bagay konsa fèt. Li di toutotan ke m an vi, ou p ap janm ka oze w frekante yon jan de fanm konsa. Li di w ap pran yon fanm, yon fanm k ap fè bonè fanmiy lan. Yon fanm ke mwen menm m ap renmen tou. Donk, souvni yo tanmen ante lespri Daniel. Donk, se yon bagay ke nou tout konnen, li plis fasil pou ta bliye wout lakay ou, pou bliye dat de nesans ou, olye ou ta bliye yon moun ke w renmen anpil. Ebyen, Daniel te oblije ap bwè ti gwòg li. Daniel santi fredi anba gwo solèy midi. Daniel nan kabann li, li pa ka dòmi tèlman fanm nan okipe lespri l. Donk Daniel leve li di non, sa pa ka rete konsa. Lavi m se lavi m, donk manman m pa sipoze deside de vi m. Epi l pran lari, li di l pral chèche konnen ki kote lanmou l lan kache. Ebyen, Betty bò kote pa l, li te anvayi ak nostalji, tèlman l santi ke Daniel manke l. Se konsa, pandan li menm ak sè l la anndan, yo tande pòt la frape. Lè sè a ouvri pòt la, lè l gade l wè se Daniel. Daniel di, Bonjou, matmwazèl, eskize m wi, èske m ka fè yon ti pale ak Betty pou yon ti tan? Sè a di Daniel, M vrèman dezole. Sa Betty di m li resevwa nan men manman w, m pa swete pou sè m nan repran jan de imilyasyon sa ankò. Donk sè a li menm li fèmen pòt la, Daniel retounen l al fè wout li. Kè Betty ap manje l, Daniel tou sa ap manje l nan kè l paske li wè li anfas lanmou l lan, li anfas mwatye zoranj li an, men malerezman li pa t kapab touche l. Ebyen, plizyè semèn te pase, Daniel pa t janm wè Betty. Aprè anpil refleksyon, Daniel di, Kyèt mesye, si m al sou plas la chak jou, on lè kanmenm fò m te ka rankontre ak Betty. Se konsa, chak maten l leve l al sou plas la. Ebyen jodi a, pandan Daniel t ap fè yon ti pakou sou plas la, l ap fè ti pwomnad, lè l voye je l, li wè la bèl Betty. Li pouri kouri l al kot Betty. Lè l rive, l di, Betty cheri, ou manke m anpil cheri. Depi lè w ale a, ou kite yon vid nan kè m. E inik moun ki ka ranpli vid sa, se ou menm. Betty di, mwen menm tou m renmen w anpil Daniel. Men fòk nou toulède a ka admèt ke relasyon nou an p ap posib. Paske ou se moun anwo, mwen menm m se moun anba. E manman w p ap janm tolere yon bagay konsa. Daniel di, cheri, manman m fè vi l deja. Mwen menm, jamè m p ap tolere viv ak fado sa sou zepòl mwen, jis pou m fè manman m plezi. Se konsa mesyedam yo, yo youn anbrase ansanm avèk lòt. Donk, mesyedam, ban m di nou, lanmou tèlman pwisan, pa gen anyen ki ka sèvi obstak pou anpeche lanmou jayi. Paske moun ki renmen w lan, l ap toujou prè pou l foure men l menm nan lanfè pou ou. L ap toujou prè pou l fè de bagay ke ou menm ou pa ta imajine. Donk mesye dam a chak grenn nan nou k sot gad video sa, map mande nou pou nou tag yon moun ke n renmen anba video sa. Yon moun ke nou renmen men nou gen yon obstak ki anpeche n di moun sa ou konnen m renmen w anpil. Yon moun ke nou pa wè lavi nou san li. Donk video sa, se yon fason pou nou di non ak tout abi ke nou menm nap sibi nan lanmou. Paske nou menm tou nou anvi renmen. Paske nou menm tou nou gen lanmou nan kè nou, nou gen santiman. Pataje video sa a chak grenn moun ki konte pou ou. Mèsi anpil, se zanmi nou Bright Prod.